Il est toujours séduisant de définir un talent par une formule. Mais plus le talent est grand, plus il confirme au génie, plus il déborde de toutes parts les définitions où l'on a voulu l'enfermer. Fernel Valcourt, surnommé à juste titre le Molière haïtien, a su peindre et dépeindre la société haïtienne sous toutes ses formes. Après 20 ans de carrière, battant tous les records d'entrée à ses différents spectacles, tant en Haïti qu'à l'étranger. Jesifra, l'un des plus grands comédiens haïtiens, dont la devise est de vous faire rire, même lorsque vous avez oublié de rire. Mesdames, Messieurs, le grand moment est enfin arrivé pour oublier le stress. Amusez-vous en écoutant le comédien numéro 1 haïtien, Jesifra. Bon divertissement. Bon divertissement. Kounye a, m ap mande w gras. Ala kote gen koze, papa. M ap al legliz pou m al preche, pou m mande Bondye padon. Se ou ki sove m. Amèn! Bon, kounye a, se tou pa m oubyen tou pa w? Mwen m pa lapriyè non mwen. M pale ak Jezi deja. Kounye a grangou, grangou, fò y ap fout mode Jezi kounye a. Pa Jezi k avè w. Fou. Fou pran fou. Ok. Mezanmi, ou wè li pa vle priye. Kite lanmèd la non. Nan djòl ou. Priye papa. Bon, mwen ap di Bondye mèsi paske l fè vwazen m yo ale nan gè yo tounen. Okenn malè pa rive yo. Ala kote M ap di Bondye mèsi pou sa. Si m te pèdi vwazen sa yo, m pa konn kòman m t ap ye nan katye a la, nou tou pre. Fò pale tou, lè manje fèt nou pote pou ou, fò pa di, fò di sa, fò di Bondye sa tou. Ala kote gen koze papa. Nou tou pre. Lè manje fèt, yo pote pou mwen. Gen de lè m grangou, m pa gen anyen pou m manje. Lè yo te nan gè a, m konn fè jounen grangou paske m pa jwenn moun pou ki ban m manje. Lè yo te la, kenpòt sa yo fè, yo ban m ti kal ladan l pou sove lavi an. Bondye, m ap di w mèsi. Bondye, m priye w an gras. M ap di w toujou pwoteje yo pou mwen, paske yo menm, yo se moun pitit ou. E konsa tou, y ap kontinye sove m tout tan y ap viv. Si yo pa t viv, yo pa t ap ka sove m. Amèn. Bondye, mèsi. Amèn. Ha lapriyè a se a fò. M santi lapriyè la rantre nan tout kolòn vètebral mwen nèt. Non sèlman rantre nan kolòn vètebral mwen, li rantre nan tout tibya m. Nan tout zo tibya m, nan tout pewone, les six os du tarse, les cinq os du métatarse. Ala kote gen koze papa. Li rantre nan tout nèt. Monchè, felisitasyon, felisitasyon. Ou menm tou felisitasyon ou vini mèsi Bondye. Lè a reyinyon an rive wi. Ok mezanmi. Se li wòl fò nou ta ba yo kòb kamyonèt wi. Men wi. Non nou gen kòb kamyonèt. Oh nou gen? Nou gen. Oh ok. Ok mezanmi. Mwen m pa rete non. Felisitasyon. Ok frè. Dakò. Ok. Na pale. M ale. Ok. Mwen kite nou wi. Ok ok. Mezanmi. Ou wè kòman gen la rekonesans? Ala kote gen koze papa. Li priye menm pou ti manje a. Li priye menm pou ti manje. E pa ti manje pa ti non. Manje a menm. Mwen m pa rete non. Oh. E paske yo tout ka prale grenn pa grenn. E kounye a pral soti. Ah se vre, se vre, se vre. W ale, n ap ale. Wi. Ok, ok. Gwo koze wi mezanmi. Cheliwaz, ou wè jan yo gen la rekonesans? Wi. E gen moun ou t ap fenk fè anpil bagay pou yo. Ou wè jan yo gen la rekonesans? Ah, yon moun ki pa gen la rekonesans, li pa moun non. E pa manti vre non. Ah, kounye a gen anpil moun ki pa gen la rekonesans. Kounye a si ta pale nou te fout repwoche l, li ta di konsa ke se bagay. Depi pa gen la rekonesans ap toujou gen repwoch. E se yo pa konnen an. Bon, mezanmi. Wouyy! E bon, alelouya rive wi. Bon, bay mete bale a dèyè a. Bay mete bale a dèyè a. Gade. Wi, wi, wi. Papa. Ou entèvi Jesifra, se pou fè w ri. Depi gen ri gen dyalòg, ak dyalòg, nou ka reyalize anpil bèl bagay. Ou wè lè moun ap fè moun ri, sa sitèlman serye, pa gen griyen dan ladan. Ok, mèsi Bondye. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Oh. Men, menm bliye fò non di Pè a. Ala kote gen koze, papa. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Non, non, sa, amen pa la. Non, non, amen. Non, amen, se la. Au nom du Père, ah, et du Fils ki isit. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Ala kote gen koze, papa. Saint-Esprit. Amen. Viktwa. M sonje. Bon, kounye a la. Sa k dwòl la, toutan m toujou ap di, pafwa lè w twò byen konte, li vin sot on mal kalkile. Toutan m toujou ap di sa wi. M te toujou tande y ap di ti pwovèb sa. Byen konte mal kalkile ki chaje ak anpil reyalite. E sa m ta di sa mesye? Anvan m t ale ann Ikrèn, mesye, chèlbè m fè sou vwazinay bò lakay an. Chèlbè a m fè, chèlbè a m fè! Gen nan yo menm konn vekse yo menm di nou konn moun. M ap fout kite nou Ayiti la, nou pa wont, m ap al fout jis m pral nan gè ann Ikrèn yo chwazi m wi. Monchè, epi pou wè lè m rive ann Ikrèn, se misil k ap tire, bal. Manje menm m te panse m ta pral banbile nan manje. On lè konsa nou jwenn yon ti manje. Tchè! Epi m anvi tounen lakay, menm avyon m pa ka jwenn pou m tounen. O, m pa ka vin apye. Anba redi! Nan mache mache chache avyon. Epi gon nèg ki fè m jwenn yon bis pou m rantre Ayiti. Ala kote gen koze, papa. Mwen menm ak Célie Rose, nou te sot Ayiti, nou t al reprezante Ayiti. Kounye a se lè m rive lòt bò a, m di bon, tann n al reprezante jis ann Ikrèn, poukisa nou pa t rete goumen lakay nou pito? Omwen, gen youn te di sa pou nou t al goumen, li te vle pou nou t al goumen Matisan, pou nou t al goumen yon lòt kote, Kwadèboukè. Se mwen ki di non! N a gen tan fè sa. Ann al Ikrèn pito. Epoutan se pè nou pè. Ala kote gen koze, papa. Anmwe! M pa ka pa ri. Woy! Gon misil mesye k ap vini sou mwen. Bon, jou sa menm m panse m ale. Gon misil mwen k ap soti anfas lòt bò isit epi l ap vini la. Wouy Bondye! M te gon 2 pa 4 nan men m lòt bò a. M mete 2 pa 4 la devan m la konsa krr. Epi misil la vini, m vire isi prou, lè m wè m koule. Epi misil la menm pase pran 2 pa 4 la, epi pow! Li pase sou tèt mwen. Epi lè m gade lòt bò, dèyè fon tou. Ala kote gen koze, papa. Apre m di Jezi de Nazarèt mèsi. Paske m wè jan bagay sa yo difisil lòt bò a. Fredi nan mouda m. M pa abitye ak fredi. M pa pale lang moun yo. Se pa ti eksperyans non. Se yon vye eksperyans wi moun yo. Vye vye eksperyans. Paske imajine nou. M ap esplike nou trè byen. Sa k vin arive. Lè ke w nan gè a, gon Ikrenyèn ki renmen m, e siy l ap fè m, li fè m sa. Mwen menm tou m fè sa tou. M fè sa. Lè w ap blage ou pa konn pale lang la se bagay la ki dwòl la. Ala kote gen koze papa. Se jis lè Ikrenyèn nan fè m sa, li fè m sa konsa. Apre m wè li fè m yon lòt siy ankò, li di m. Sa sèlman li di. Ala kote gen koze papa. Li fè m sa pra! Epi bon m konprann. Men sanba chal wi. N ale. Nou pa fè l avivwa tankou gen de moun k ap fè yo avivwa anfas moun. Ou konprann? Akote. Se Ou konprann? Epi la m ale, lè m rive, nou pale, men pale a yonn pa ka konprann lòt. Move eksperyans. E a bagay m ta ka janm di w, men kounye a la, menm madanm ki te fè nou jwenn viza a, viza pou n t al goumen ann Ikrèn nan, m tande kounye a, gen yon lòt gwoup viza ankò, gen yon lòt gwoup viza pou n al etidye. E pa etidye non, gen yon lòt viza pou n al nan batay. E ant, m kwè di, gon batay ki ka fèt. Ki ka fèt, m pa di l ap fèt non, ou konprann? Konsa li ka fèt tou, konsa li ka pa fèt. Paske men si te ka pa fèt, li t ap pi bon. Paske lemonn, kounye a nou plis bezwen lapè. Gon batay yo di ki ka fèt antre Lachin avèk Taywann. Kounye a, y ap wè sa k ka fèt. Li mande mwen di si m gen moun toujou. Li te gen ti bayawonn te gentan di sa. Ti bayawonn di konsa li, ò, m gentan te pale rad, li di l ap achte rad chèf li. Pou l vin kote m. Apre, e pa ti bayawonn non, ti pengwen. Non yo si tèlman dwòl. Ti pengwen. M gon ti lyetnan. M kwè ti bayawonn li t al nan gè a Ikrèn nan. Yeah, ti bayawonn t ale. Men se ti pengwen nan, li di fò l ale tou. M ta renmen si gon kouri, sa ka pral fèt. Ala kote gen koze, papa. Bon, si ti bayawonn ale tounen, m pa kwè ti pengwen mèt ale tou. Men chak gè a vini nan faz diferan. Ti konprann? Chak gè nou vini nan faz diferan. M te ka di diferan, ki fè m pa di diferan paske on di lagè a. Ala kote gen koze, papa. Non, nou menm, lòskon di lagè, si lagè a o feminen, diferan, la menm, diferan dwe o feminen tou. Èske ti konprann? Menm pou timoun k ap gade la, fòk ke yo aprann nan pye sèt sa yo, franchman, fò w jwenn bon leson tou, menm lè w ap ri. Ri. Bon. Non, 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 non. Pa Jezi de Nazarèt. Damou parèt wi, parèt anndan Ayiti, vin wè kijan n ap viv. Se pou sa menm, m redi m konpoze yon chante ki di. Jezi de Nazarèt, mwen ta renmen w parèt, parèt ann Ayiti, vin wè kijan n ap viv. Yo di n sanble esklav, k ap viv nan paradi, wi, divizyon fè n sanble esklav, ki pa vle divòs ak tèt nou. Antouka, m pa konn mèt nou. Se nou ka wè l, e pa mwen, se nou ka wè l, e pa mwen. Menm mwen ki mwen, m pa konn mèt mwen, paske bon, jan peyi a ye la. Kiyès ki mèt ou? Ou konnen l? Kiyès? On bèl bagay. Mwen, m ta plis, si m t ap pran mèt, m t ap plis pran Etazini pou mèt nou. Paske ki fè m t ap renmen l, paske ou konnen se menm ann Amerik la li ye. Ala kote gen koze, papa. Amerik la ye. Nou nan Amerik, li nan Amerik. Ah, Etazini, mwen menm, mwen lè mwen menm nan, si se sèl si Etazini t ap fè gè, m ta prale. M ta pral defann li, paske se nan Amerik la m ye tou. Gon fwa nou t al defann li wi. Savana. Konprann? Men kounye a la, depi l ap fè l ankò fò n ale. Ala kote gen koze, papa. Twa ka nan nou se lòt bò a n ap viv. Nou pa gen kè sote tankou Sendomengyen yo ap fè nou. Fout nou kout chaplèt nan tèt boo wi. Bon se pou sa ou wè menm si ou wè m al tout lòt kote m gon jan pè Sendomeng. E pa ti kote m pè an demi non. E pa ti kote m pè an demi non. Bon m pa konnen menm. Kòmsi sa k dwòl la. Lè w byen gade, on nonm ale Etazini, dayè m konn al Etazini, m konn al Kanada, m konn al Lafrans deja. Si yon moun fè on moun yon bagay Lafrans, on Fransè ta fè yon Ayisyen yon bagay, oke, yo goumen, gen lajistis, ni Etazini tou, on Ameriken ta fè yon Ayisyen yon bagay, se sa k pase? Gen lajistis. Men yo di Sendomeng la, si nan zòn sa, Yon diskisyon pete boww! Epi w wè, epi w ta ka wè Sendomengyen an menm. Ti Ayisyen an, lè l vin tiye l, pa gen anyen. Men depi w wè devèn pa Sendomengyen, w wè se Ayisyen k tiye l nan zòn sa la, sa w di a kraze. Ke moun nan rete lòt bò la, batay, li mete dèyè isit, chaplèt, li mete isit, tiye, li mete san lòt la pa t konnen. Sa pa posib, sa pa posib. Mwen menm, Mwen menm se yon moun ap jire, mwen menm nanpwen moun pou ki janm fè m joure Etazini. M gen rezon m pou sa m pap joure l. M pap joure l non papa, menm si y ap, m konnen y ap di m ti sousou, men mwen si m ti sousou, nou gwo sousou. Ala kote gen koze papa. Antouka twòp pale anpil. Ah wi! Se sèl Bondye ki pou di yon mo nan sa. Oh, an m tande frape. Kiyès? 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 Mwen menm Ti Pengwen! Oh! Penetre! Venez! Mwen e pa anyen non. Goumen vle al goumen nan gè a wi. Kraze mesye. Depi ayisyen tande pati. Wouyy. Papa pati papa. Pati byen. Non se chita chita chita. Pa gen sa de pati byen. Ok mèsi. Di kòman pati pou di sa va trè byen. M konprann ou wi, sa vle di, menm jan sa va ka trè byen, va ti, va ti de trè byen tou. Ou konnen lavi a ki jan l ye. Se yon pati ki byen, yon pati pa byen. Wi. Wè, se pou yonn nan rezon, m apresye sa w fè a wi. M apresye sa w fè a paske imajine w nou vre, lè yo di yon moun kouman sa va, yo di sa va trè byen. Wi. Ou menm genlè way panse sa va ak Vati se menm bagay, Vati son moun apa l ye. Ala kote gen koze papa. Ou konprann? Ok. Vati son moun ki gen, ki pa twò, ou konprann? Wi. Yo pa, ou konnen jan bagay yo ye, sitou an Ayiti. Yo di kòman sa va, di sa va trè byen. Yo di kòman vas-tu menm? Lòt la menm reponn ankò di sa va trè byen. Sa vle di sa va li menm li gen priyorite sou Vati. Ala kote gen koze papa. Ti konprann? Ti konprann. Bon. Ti konprann? Wi m konprann. Dakò. Bon. Monchè a, reeksplike m ankò menm ki bon van k voye w isit la. Bon, premyè fwa. M te vin la deja lòt jou. M tande w te sot nan gè. M tande w te byen pase, men. Bon, m si tèlman t ap byen pase. Ou pa janm fwe. Se pa sa m wè. Sa s on lòt. Avèk sa m te pati, wi. M te pati avè l. Men m si tèlman ap bouskile misil kout pwen, wòkèt ap tire, pran wòkèt voye sou yo ankò. Kòmsi la, yo ban m yon, yo ban m yon, yon, yon sòt de prim. Yo ban m yon koup. Yo ban m yon sentiwon. Yo di pou m mete kote m vle. Depi yo wè l sou mwen, y ap konnen mwen menm se ansyen lame ki sot, ki te patisipe nan gè an Ikrèn. Lè sa Ayiti pral peye m, lame Dayiti pral peye m chak mwa paske yo wè se mwen ki t ale nan gè an Ikrèn. Ala kote gen koze papa. Yo fout mwen, yo fout mwen sentiwon pou sa. Kòm prim, ou konprann? Ban m al pran, ban, bon, ban m al pran l moutre w monchè. Enben m ap tann ou. Ban m al pran l moutre w. Eh, wi. Ala pral. Eh, wi. Monchè, m ap pote, m ap pote pri Nobèl la ba ou. Wi, m ap tann ou, pa gen danje. Ok. Yeah. Ah. Men pri Nobèl la. Oh! Men pri Nobèl la. Ok. Si m ale, y ap ban m youn tou? Kòman? Si m ale nan gè, èske y ap ban m youn tou? Non, se pa nan menm peyi nou prale. Lè w tounen, lè w tounen ou menm, ou ka jwenn yon lòt bagay. Mwen gras a Dye m tounen. M jwenn sa ou ka tounen, ki ka se yon bagay lè yo ba ou, yo ba ou, yo ka, yo ka ba w yon pri Nobèl tankou se yon ti sèkèy. Ou konprann? Ala kote gen koze papa. Mezanmi, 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 mezanmi. Prim sa fè m sezi. Ou pa ka pa sezi. Se laprès. Pèsòn moun pa gen dwa pran videyo Jesifra, defòme l, lage sou chanèl yo. Sa, n ap ripòte nou. Paske Jesifra gen pwòp chanèl pa l ki se Jesifra. Bann abolotcho, bann vòlò kremas. Mezanmi! Piti! Si l'homme pouvait capter tous les rayons du soleil et emmagasiner toutes les sources de la nature, il deviendrait plus assoiffé que jamais.